Ann nou akeyi Vanessa Désiré sou sèn nan. Men li gen potansyèl, li ka chante, li gen prezans sou sèn, sou mizik. Li gen stil, li gen swag. Yes. Voilà. Pa gen pa rive la non. Bonjour, bonsoir, se vrèman yon plezi pou mwen menm OLG from Star 9 pote yon emisyon ki trè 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 enpòtan pou nou jodi an. Jodi an m ka ba nou garanti sa emisyon an ap bèl anpil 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 paske atis sa m pote pou nou an dayè se yon atis feminin epi kèk tan atis la ap bay anpil pwoblèm nan HMI lan la. Se yon atis ke ki gen anpil bagay li fè ki fè anpil hit deja byen ke jounen jodi atis lan pa viv an Ayiti ankò men atis lan toujou ap frape atis lan toujou ap fè anpil bèl mizik sòti anpil videyo. Atis sa se ki atis li ye? Nou te dekouvri atis sa nan konkou Digicel Stars depi lè sa atis lan se pwoblèm lap bay li sòti anpil mizik te gon epòk te gon duo ki tap mache li menm ansanm avèk yon gason se ki moun li ye nou vin pale w de Vanessa Désiré Vanessa Désiré nou konnen ki se timoun Tigwav e se la nou pral dekouvri l depi a trè jèn aj li li te patisipe nan konkou yo rele Digicel lan Digicel Stars li te sòti dezyèm lè sa Roody Pituel yo rele Roody Roodboy lan te twazyèm nan konkou an. Vanessa gen lontan lap frape lap sòti anpil anpil bèl mizik sitou duo li menm ansanm avèk Toby an ki te sòti sa plis ke love ki sòti anpil lòt mizik ankò ki te vrèman ap mache. Nou konnen ke Vanessa se yon jèn li fè anpil mizik ki mache tankou m janm sot di nou an. Men Vanessa te reyisi sòti yon albòm ansanm avèk Toby ki te byen mache. Y al jwe nan yon pakèt peyi. Pami tout peyi sa yo al jwe an, yo te gen chans antre an 2017, yo te gen chans antre Ozetazini pou yo t al pèfòme paske mizik sa Plis Ki Love lan te sitèlman frape, te sitèlman ap bat kominote ayisyèn nan depi gen ayisyen kote an mizik sa te vrèman mache. Anpil enfòmasyon ke nou pat konnen sou 2017 lan kijan kisa ki te fè ke Vanessa Désiré a Toby te antre Etazini e se premyè fwa Vanessa ta pral nan yon peyi tankou Etazini menm jan li valab tou pou Toby. Fò pa bliye ke Vanessa gen yon kòmsi la m kapab di w te gon epòk li te nan emisyon ki rele lekòl lage an, ou konprann sa l di yo gon ti li gon yon alèz, li gon yon ti alèz ansanm avèk Frantz Duval. Pa rapò ansanm avèk sa e mizik sa Plis Love lan te sitèlman frape, Frantz Duval pèsonèlman te fè yon demand nan anbasad lan pou yo te ka akòde 2 moun sa yo, Vanessa ansanm avèk Toby, yon viza pou yo te ka al jwe nan Haitian Compas Festival. E San pwoblèm, anbasad amerikèn, pati konsila anbasad amerikèn nan te reponn pozitif epi yo te akòde ni Toby ni Vanessa yon viza pou yo te ka al jwe nan Haitian Compas Festival. Bagay ki te diferansye tout e viza ansanm, viza lòt moun yo ansanm avèk viza sa, se paske viza Toby ansanm avèk Vanessa t ap pati la, li te tou ekri Tikè Magazine sou li. Ou wè sa vle di lan? Sa vle di yo pa t ka fè lòt. Depi lè yo rive nan èpòt lòt bò a, y ap tcheke, yo te gentan wè viza sa se viza Tikè te pèmèt yo jwenn pou yo te ka antre Ozetazini. Sa vle di, se yon bagay ki te trè enpòtan paske pa gen anpil lòt moun, pa gen anpil lòt atis ki jwenn chans sa. Vanessa Désiré, anpil moun di depi epòk sa yo panse ke Vanessa Désiré ni Toby t ap tou rete Etazini. Bon, yo te vle rete lwayal ansanm avèk Frantz Duval pèsonèlman, ansanm avèk ekip Tikè Magazine nan, yo t al jwe, yo te byen pèfòme nan Haitian Compas Festival e yo te deside pou yo retounen. Paske si ke Frantz Duval fè yo jwenn posibilite sa pou yo antre Etazini, sa vle di si yo tou rete, yo ap bloke lòt pòt ki te ka ouvè pou de seri de lòt jèn. Bravo Vanessa, bravo Toby. Nou konnen apre sa, apre yo te antre an Ayiti, Vanessa te toujou kontinye frape, mizik ap sòti, anpil bèl hit. Men, li te vin on jan difisil pou Vanessa te antre Ozetazini ankò. Nou pa konnen kisa ki pase, paske anpil fwa Vanessa te eseye fè mouvman pou l te ka antre Etazini pou l t al pèfòme, li pa t janm jwenn chans sa. Men, gras a Dye, pandan pwogram. Biden nan kòmansman janvye la, Vanessa se youn pami lòt atis yo ki antre Etazini, ki gen papye nan men yo pandan 2 zan la, yo ka rete estab, fonksyone nan peyi an nòmalman, travay, fè tout bagay. Sa vle di, byen ke Vanessa antre Etazini kounye a la, l ap viv Etazini nòmal, men sa pa anpeche ke li toujou ap frape, sa vle di l ap kòmanse jwe pwogram li ofisyèlman nan mwa sa ki pral vini la, mwa davril lan. Sa vle di, jounen jodi a, anpil moun ki te konn ap mande pou Vanessa. E fò n pa bliye ke Vanessa fè anpil featuring. Vanessa fè anpil featuring, sitou ansanm avèk atis lòt bò yo. Si w pran Harmonik, si w pran J-Beatz, pou n site sa yo sèlman. Sa vle di, anpil moun ki te toujou reve danse Vanessa, ki nan dyaspora ki pa t gen chans lan, m kapab di nou, jounen jodi a, nou alèz, nou klè paske Vanessa Désiré nan peyi a, nan state lan kote ke l ap pote anpil plezi pou nou, n ap jwenn li nenpòt kote, nan nenpòt klèb, nan nenpòt state pou l ka pèfòme pou nou. Se sa m konnen anpil nan nou t ap tann jounen jodi a, nou jwenn li. E n ap swete Vanessa siksè, ou konprann, siksè e pou tout bagay mache byen pou li nan tout sa ki pou l fè, prensipalman nan mizik lan. Nan mizik lan. Nou konnen ke Vanessa tou te gen anpil, anpil ti pale ki te fèt sou li. Anpil ti pale, anpil moun t ap di sesi, anpil moun ap di sela. Men pòkont, kèlkeswa sa yon moun kapab di, se yon atis li ye, fòk ou ba l respè l. Gen de ti bagay m pa panse ke ki trè enpòtan, moun nan se yon atis li ye, ka gen nenpòt lòt bagay l ap fè, men il sifi ke nou te konnen l kòm yon atis, se atis lan l ap vann, nou pran l kòm yon atis, gen de ti bagay ki pa bezwen plede pale, ou konprann, gen de sa ki pa bezwen di, tankou anpil moun toujou, akoz Vanessa gen anpil featuring li fè, menm jan konsa se yon pwoblèm m panse ke ki genyen nan kominote pa nou an, nan kominote ayisyèn nan, yo toujou di depi yon atis, yon atis feminin, depi l featuring ansanm avèk yon moun, si yo pa di li se mennaj li, yo toujou di li kouche ansanm avèk li. Sèt, gen de se bagay, bagay sa yo konn fèt vre. Bagay sa yo fèt ni an Ayiti, ni laba. Sa vle di menm si w te pran nan mizik amerikèn nan, sa konn fèt de moun konn ap kolabore, epi tou sa pa anpeche ke moun yo fè yon ti tan ansanm, bagay sa yo, moun yo gen dwa fè yon ti sòti ansanm, bagay sa yo, ou konprann? Yo gen dwa kouche ansanm, ki pa pwoblèm. Men pa nou an, nan kominote pa nou an, nan Ayisyen menm konsa, nòmalman depi w wè yon fi a yon gason ansanm kòmsi l ap pale, depi yo wè yo kolabore swa sou yon mizik yo gentan di de moun sa yo e de moun konsa. Antoulèka, Vanessa jounen jodi a m kapab di nou malgre tout mal yo pale, tout sa moun yo di, men pòkont li menm li se youn nan atis feminin k ap mennen la. Ou konprann li gen anpil mizik ki mache epi tou featuring li yo toujou anfòm e jounen jodi a li America e m espere ke tout bagay kontinye mache pi byen pou li paske nou konnen Ayisyen pa t vrèman gen mache paske pa gen aktivite ki ka fèt, pa gen bal pa rapò avèk kondisyon politik peyi an men jounen jodi a Vanessa USA n ap swete w bòn chans epi ke tout bagay mache byen pou ou. Se te yon plezi pou mwen menm Oldjy from Star 9 pote te pote show sa pou nou de se de enfòmasyon pou nou men m te kite seriz sou gato a. Èske w konnen depi lè Vanessa te fèt pou jiska 2017 lan, se te lè sa li ta pral konnen kiyès ki te papa l? Alò yo potko janm kwaze fas a fas paske papa l te toujou Etazini, se an 2017 lan lè l te pati, lè l t al jwe nan Haitian Compas Festival lan, li te kwaze papa l. E lè sa yo te kwaze fas a fas, papa l ta pral sere l nan bra, ou konprann tou sa. E sa m toujou di nou Star 9 se platfòm ki gen pi bon enfòmasyon yo. Èske w te konn sa? Antoulèka, anpil respè. Il plaît toujours à Dieu de faire du bien pour ses fils et je suis l'un d'eux. Pa bliye kontinye like, kòmante, pataje tout show yo. Epi, m panse m toujou di nou, lè m pote enfòmasyon pou nou, pi bon mwayen nou ka peye m, se abòne, kòmante, epi fè l mache, fè l mache, pale moun de platfòm nan plis pou yo ka konnen kisa ki Star 9 lan. Epi tou, tout ti medam mwen yo, nou konnen m toujou ba nou anpil respè. M renmen lè nou toujou tèks mwen, lè nou toujou ban m yon ti apèl pou nou fè m konnen ke show a rive sou nou, epi jan m te prezante show a, nou te renmen l tou. Nou konnen nimewo telefòn nan, se plis 509 41 04 49 21 ki se Natcom nan, epi nou ka toujou tèks mwen sou Digicel la, men nou pap ka rele m, nou ka WhatsApp mwen tou ki se plis 509 39 09 52 02. Se te yon plezi pou sèvitè nou an te sèvi nou. All G. See ya.